Se lanati ki tout pou lòm. Se ladan l li jwenn tout sa l bezwen pou l viv, tè a, dlo a ak lòt ankò. Nan maltrete resous lanati gen ladan l, on jou ap rive kote tout ap kaba. Ayiti, peyi sa ki se yon peyi tèt mòn sèlman, peyi sa ki sibi deja anpil dezas natirèl, prèt pou l tounen yon dezè, kote se lasechrès k ap balize. Alòske nan tan lontan, Ayiti se te peyi ki te gen plis pyebwa nan tout Zantiy la. Jodi a, se yon ti zong ladan l ki gen kèk pyebwa. Sa k lakòz sitiyasyon sa? Peti a peti, yo debwaze peyi an dabò nan premye tan pou yo te ka itilize, pou yo te ka fè l vin yon resous de bwa presye, akajou, e dans une certaine mesure aussi kanpèch, ki se yon bwa de tentiri ke yo te itilize pou yo te fè yon tenti wouj ki te itilize pou te tenn tisi yo nan disetyèm e dizuityèm syèk lan, sou fransè yo. Epi tou, yo te itilize l tou, yo te fè sa pou yo te etann sifas agrikòl yo, pou esansyèlman pou yo te fè des plantations de canne à sucre e, dans un premier temps, et des plantations de café dans un deuxième temps. Apati de endepandans lan, bagay la kontinye, sètadi ke yo kontinye ap kolonize montany yo pou yo fè yon agrikilti, esansyèlman pou fè kafe e, dans un deuxième temps tou, pou peye tou, sa se yon bagay ekstrèmman enpòtan, dèt de lendepandans lan atravè eksplwatasyon bwa presye yo e bwa de tentiri yo, e tou pou yo mete an plas yon agrikilti vivriyè. Nan tout peyi di monn nou konstate ke Leta li sibvansyone lagrikilti, e gen tout yon politik agrikòl, gen tout yon politik de pwoteksyon de lanviwònman ki mache ak politik agrikòl la. E jodi an, nou jwenn yon Leta totalman demisyonè sou diferan zang. Premyèman, gen yon bann zòn ki ta sipoze deklare non konstriktib kouwè e vèsan nò mòn lopital la. Jodi a nou konstate se yon zòn ki totalman bidonvilize e anvayi pa de kay, donk ou pral gen ankò koz de degradasyon de lanviwònman e ki pral li menm tou okazyone koup de bwa. Si dans beaucoup de pays lendistriyalizasyon li fèt avèk petwòl, avèk de lòt bagay, la majorite dè zendistri k ap fonksyone an Ayiti, dans un premier temps, se de zendistri ki te itilize fondamantalman le bwa kòm resous enèjetik. E a se moman ou genyen lè boulanjri, lè blanchisri, ou genyen egalman tout gildiv yo ki t ap pwodui kleren, eksetera. Se te yo menm ki te prensipal endistri ann Ayiti. Donk, ou vin genyen koup de bwa ki fèt avè yo. Kit se te sitwayen yo, kit se te Leta li menm, bwa a te toujou sèvi tankou yon sous revni pou yo. Yo eksplwate bwa a sou divès fòm. Peyizan yo koupe pye bwa yo pou yo fè chabon akoz agrikilti pa bay. Se chabon an m viv, se chabon an k ban m manje. M gen dwa travay andeyò, m pa jwenn anyen. M plante mayi a, mayi a tonbe sou bit la. M plante patat la, li koupe sou bit la. M plante pye manyòk la, li chèch sou bit la. Pandan l chèch sou bit la, e la m kouri desann. Lè m vin desann la, se nan chabon an pou m viv. Pandan m vin nan chabon an, e la m konnen se ladan l pou m viv, men si chabon an pa vin la, bon, mwen m pran. Fò moun nan viv, li pa ka fè yon lòt bagay, pa vre? Paske li fè lèd. E pye bwa li jwenn douvan, li koupe l, li fè yon ti chabon, li fè lajan. Se pa bon l bon pou nou. Men se l menm ou jwenn, se l menm ou ka fè, ou oblije. Pèsonèlman, mèt chabon an, jan w wè l ye la, li gen dwa pa menm gen yon goud pou l peye machin pou l al lavil. Tandiske se ti chabon an pou l al vann, lè l vini pou l vin a yon gode diri, pou l vin a yon mamit sèl, pou l vin sove sa k dèyè. Bon, si se pa sa, bon, enben, l ap tou kouche. Si yo ta di l pa fè chabon an epi l pa nan anyen, se sèlman fouye yon twou epi l tou lage tèt li tou. Men si yo mete djòb nan peyi a, tandiske gen djòb, moun ap travay, l ap bay chabon an vag. Gen kèk kategori moun ki sèvi ak bwa a pou fè izin yo mache. Zòt sèvi avè l nan domèn konstriksyon, zòt ankò pou fè mèb. Se mòd eksplwatasyon sa a ki bay plis pwofi, e se li tou ki pi kaba ak anviwònman an, paske li atake dirèkteman forè yo, e lepli souvan se gwo kòlèt k ap banbile. Nan boule konsa, Ayisyen yo ranje kò yo pou kouvèti vejetal la fin depafini. Sa mennen ewozyon, inondasyon. E lè lanati fache, tout moun se men nan tèt. Lanmè ak zòn kot yo pa epaye. Inondasyon lapli pote labou ak lòt debri al depoze nan lanmè. Pwoblèm pou plant ak pwason k ap viv nan lanmè. Plis de 70 pousan de konsomasyon, patikilyèman an milye iben, se apati de enèji charbon de bwa ke yo fè l. Se ekstrèmman grav. E lan milye riral la, se pay avèk rès mòso ke y ap pran ankò lan anviwònman an. Donk se pou nou gade reyèlman kòman nou kapab transfòme sa, paske jodi a, rechofman klimatik la, jodi a, siklòn ki pase pi souvan, e tanpèt yo, e nenpòt ki inondasyon ki poze pwoblèm, fèt sipoze pou gen yon gwo refleksyon ki pou fèt. Jodi a, devlopman an, se pa annik rete lan yon sèl sektè, se pou nou gade entèrelasyon ki gen ant sektè yo. Donk, pwoblèm anviwònman an, li gen yon relasyon avèk pwoblèm enèji a. Donk, il fo gen de refleksyon seryez ki fèt o nivo de kabinè ministeryèl la e refleksyon o nivo di parleman, paske si ke nou kontinye ap itilize charbon de bwa a ritm ke n ap fè l la, e pak ki sipoze pwoteje, m ta kapab di nou menm k ap viv anba, paske les villes sont des villes côtières en Haïti. Donk, lòske pak yo tankou Makaya, e tout pak ki sipoze pwoteje vil sa yo, n ap koupe pye bwa ladan yo, ebyen, nou pral jwenn plis tè k ap desann, E se la rezon pou lakèl tankou Fon Vèrèt, tankou Gonayiv, e Lè Kay, tout vil sa yo ekspoze pa, m ta kapab di, movèz jesyon de lanviwònman ki dekoule egalman de pwoblèm enèjetik la. Menm lè endistriyèl ak komèsan k ap boule bwa yo gen volonte pou chanje teknoloji yo itilize a, yo fè fas ak on gwo pwoblèm ki se zafè kouran an. EDH, ki sèl chèf kanbiz koze enèji a, founi 36 megawat elektrisite sèlman. On ti pousyè ki ta sifi pou bay kouran 24 sou 24 nan mezi komin Kafou sèlman. Menm si Pelig ak lòt santral yo t ap mache jan pou yo mache, EDH pa t ap gen kont kouran pou l bay tout kapital la 24 sou 24. Se ke nou gen de gwoup ki date de 1971, ok, sètadi ke de gwoup ki trè ansyen. Evidaman, nan nivo sa a, l ap on ti jan difisil pou ta pouse gwoup la a plen randman, ok, nan sans ke pou ta atenn pwisans maksimal la. Donk, nan sezon pluviez, nou kapab di, si Peleg ap mache nòmalman, nou kapab odela de 54, e jis nivo pli ba ke nou kapab tibine, e 36. Yon sitiyasyon ke EDH li menm pa fin konnen kouman l ap chanje sa. Nou konnen ke santral idwoelektrik de Peleg li desèvi zòn metwopolitèn nan. Ò, an tèm de pwisans enstale, nou kapab di kapasite EDH li menm li depase lajman pou ta alimante Pòtoprens e sè zanviwon. E alimantasyon 24 sou 24 la, donk, li pa yon pwoblèm, piske bezwen an enèji pou egzèsis 2006, 2007, 2008, padon, Donk, m panse ke li pa eksede 170 megawat. Ò, pisans enstale a, m kwè nou depase l. Men pou dè rezon teknik, pou dè rezon trè teknik, nou konnen kantite pisans enstale a, li pa totalman disponib. Plizyè komèsan, sektè endistri a e menm Leta li menm ap chèche yon solisyon.